Men se yon jan fò yo te gentan jete m kòm prezidan paske se konsa bagay la fèt. Se swa yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay nan peyi a. Enben jodi a, nou menm, nou di non. Se pou sa m la jodi a. Paske yo te mete nou nan sitiyasyon pou nou te mache pou nou menm. Men nou di non. Nou pa deside manje pwòp pitit nou. Lajenès, sa n ap fè? Sa n ap fè anfas sistèm sa a pou n kraze l? Sa n ap fè? Jovenel Moïse te prezante l kòm yon motè. Yon motè, li eseye met lwil ladan l ki pa ka woule, ki dwe kraze. Sa n ap fè? Men sistèm nan manje l, sa n ap fè? Yon sistèm ki pa vle chanjman, sa n ap fè nou menm? Yon sistèm k ap manje nou, ki mete nou deyò, sa n ap fè? N ap kanpe gade. Yon sistèm ki mete yon Leta k ap ba l lisans pou pwodui dwòg anndan yon peyi. Yon sistèm ki mete yon Leta k ap ba l lisans pou pran ògàn moun anndan yon peyi. Yon sistèm k ap vann bal, k ap vann zam ki pou detwi pitit pèp la. Sa n ap fè? Yon sistèm k ap manje prezidan w depi l vini pou l fè wout, pou l devlope peyi w. Sa n ap fè? Mwen m dakò m mouri deja. Men m vle mouri nan yon revolisyon tankou Nepal kote m ap mache pran nèg sa yo. Se la m vle mouri. Se la m vle rann dènye souf mwen mwen menm. Chak jèn pran responsablite nou. Peyi a p ap chanje tèt li. E plis nou pè, nèg sa yo ap pran plis tèren. Plis nou pè, plis nou pè, y ap kraze peyi a plis. Plis nou pè, y ap limite nou plis. Sa n ap fè, yo pa vle wè nou. Paske yo pa t vle inifye avè nou. Jan Jacques Dessalines t ap inifye nasyon an, yo tiye l pou sa. Paske yo di nèg la pa dwe gen anyen. Nèg ki gen papa l ann Afrik la pa dwe gen anyen. Nou menm, po nou nwa, nou pa dwe gen anyen. Yo pa t vle koabite avè nou. Se pou sa yo tiye Dessalines. Se pou sa yo tiye papa nasyon an, paske yo pa t vle fè yon sèl avè nou. Papa nasyon an te vle inifye nou. Ebyen sa n ap fè nou menm? 2 syèk pli ta, yo soti pou yo manje nou. Paske yo pa vle wè nou pou koulè po nou. Paske si n pa leve kanpe, y ap anpwazone nou tout. Wè yo kòmanse tiye nou, yo met gang pou tiye nou. Y ap anpwazone nou nèt. Y ap aranje a Repiblik Dominikèn pou yo pwazone nou. Epi pou yo ka akouple avèk po nwa, avèk po klè, avèk Sendomeng. Pou yo vin yon nasyon klè, pou yo vin yon nasyon po wouj. Nou menm sa n ap fè? N ap dakò pou yo elimine nou. On ti gwoup moun nan anndan yon peyi, kot sa n pa ka fè la? Nepal ki gen lame, ki gen tout bagay. Ebyen jenès la te kanpe l al pran nèg yo. Epi l chanje sa. E nou menm sa n ap fè? La jeunesse debout. Pase nou mouri deja, mal, nou mouri deja. E kwè n kwè n poko mouri. Nou mouri deja. Debou pou n sove rès yo, debou pou n sove, pou n sove Ayiti, debou. Debou pou n sove pitit nou, debou pou n sove pitit pitit nou. Pase yo fin avè nou deja. Debou pou n sove pitit pitit nou. Debou pou n sove nasyon aveni lan. Debou pou n chanje sa.